Bonjou, bonswa tout zanmi fanmi Zen Lakay News yo. N ap di yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Ouvè pòt nou an debatan pou nou kapab tande nouvèl k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti avèk tout rès mond lan. Non pa m se Tcheko pèp la, ti frè n gran frè nou sou Zen Lakay News. Enfòmasyon k ap fè aktyalite, medam e mesye, daprè sa nou pral fè w swiv la, ebyen, genyen anpil sòlda ameriken sou bato e debake sou lanmè peyi Dayiti, ebyen genyen anpil kapitèn bato ayisyen ki konn ap mennen moun ale Lagonav, ebyen la kote yo an difikilte, kote sòlda ameriken sa yo rale zam sou yo pou enpeche yo kontinye fè chimen yo. Ebyen la nou pral vin avèk anpil detay, anpil enfòmasyon pou ou. Rete branche, rete konekte sou chanèl peyi a, sou chanèl pa w la ki se Zen Lakay News. Ebyen jounen jodi a, e de dezòd k ap fèt nan peyi a, n ap mande peyi sa a, èske se pa peyi ayisyen l ye? Jodi a pou pèp la bezwen sikile, moun Lagonav bezwen al Lagonav, yo pa ka ale, koz sòlda ameriken okipe lanmè a e enpeche bato ayisyen sikile sou lanmè a. Sitiyasyon an tèlman vin parèt biza, ebyen la genyen plizyè kapitèn bato nan peyi Dayiti ki t ap reklame e ki t ap esplike kòman sa te pase. Ret branche, ret konekte, nou pral fè w swiv talè konsa sou chanèl peyi a ki se Zen Lakay News. Bon, e n ap di w ou menm, tande avèk anpil atansyon sa w pral tande la. Wi, se yon verite, e nou pral tande talè konsa. Mezanmi, bagay la vrèman pase limit. Jodi a la, kote, avan n antre nan mwen bay enfòmasyon, n ap salye de fason espesyal tout zanmi nèt ki branche nan tout kat kwen lemond antye. Nou salye tout dyaspora ayisyen e nou salye tout zanmi fanmi ayisyen, ayisyèn ki ap tande nou nan peyi Dayiti, paske ekout nou nan peyi Dayiti, anpil, anpil, anpil moun tande nou nan peyi Dayiti. Genyen plizyè radyo ki releye emisyon nou yo, e n ap di mèsi anpil avèk tout zanmi nèt ki kontribye. N ap salye tout peyizan yo, e nou salye tout moun k ap sekle nan moman sa a, tout moun ki leve bonè, k ap al koupe zèb, k ap chanje bèf, k ap chanje kabrit, k ap chanje mouton, k ap chanje cheval, k ap chanje bourik, e nou salye tout zanmi nèt ki nan jaden, k ap tande Zen Lakay News e ki sou moto, ki lakay yo tou, ki nan machin, k ap tande Zen Lakay News. Nou salye tout zanmi nèt. Bon, ann antre nan manman pen bay enfòmasyon an. Si w poko abòne, se abòne. Nou leve bonè pou n ba w enfòmasyon. Pa ezite ankouraje travay la k ap fèt la. Bon, ann ale. Bouch chaje pa kanpe, granmoun pa jwe. Se plop plap, enfòmasyon. Medam e mesye, kote genyen plizyè moun ki arive reklame, espesyalman de kapitèn bato oubyen moun k ap kondi kannòt pou transpòte moun soti ale nan Lagonav. Ebyen la, kote yè, kote genyen plizyè moun ki te arive ap antre lakay yo Lagonav, lè yo rive nan mitan lanmè a, kote yo kontre ansanm avèk plizyè bato de gè e ki se bato ameriken ki enpeche yo kontinye pou yo antre lakay yo, espesyalman nan Lagonav. Ebyen la, kote nèg yo, sòlda yo rale zam sou ayisyen yo nan tèritwa ti bout tè melanje avèk dlo papa Desalin li menm, papa nasyon an, te ban nou libète. Ebyen jounen jodi a, kote blan mannan bezwen rache libète nou nan men nou, ebyen se sa k fè jounen jodi a yo fè sa yo vle nan peyi a, e yo k pou chwazi pou nou, e yo sa yo di k pou pase a, se li k pou pase. Ebyen la kote, medam e mesye, bagay la vrèman dejenere. San pèdi tan, ann al fè w swiv kòman yon kapitèn bato t ap esplike jan sòlda ameriken yo rale zam sou yo nan mitan lanmè a, nan lanmè peyi Dayiti, pandan ke yo prale Lagonav pou mennen fanmi, zanmi yo ale wè fanmi yo. Bagay la vrèman kritik e n ap di tonton blan. Bay peyi a yon chans. Peyi sa a, yon peyi endepandan, yon peyi, yon pèp ki endepandan, yon pèp ki dwe deside, moun pa dwe moute sou tèritwa. Èske nou t ap aksepte, èske nou t ap aksepte sòlda etranje antre nan peyi nou konsa pou nou okipe lanmè? Sa vrèman tris e sa vrèman biza. Ann al fè w tande pou plis detay, pou plis enfòmasyon. Pa bliye kite kòmantè w, e kòmantè w trè enpòtan. Dakò? E m ap tann kòmantè nou yo e reyaksyon nou anba kòmantè de sa ki pase a. Se Jean Robert Cinéus, li va rakonte nou sa sot wè maten an nan lanmè Lagonav. Li ta pral Lagonav, mèt peyi a pote zam sou li. Sanble peyi sa pa pou nou. Jean Robert, kòman w ye? Anben, Mèt Mak, nou trè byen gras a Dye. Epi jodi a se. Non ou? Non mwen se Cinéus Jean Robert. Sa k rive maten an. Jodi dimanch. Dimanch 24 mas 2024 la. Gen yon zanmi mwen ki mande m yon sèvis pou mwen ale Lagonav avè l. Lagonav la se Opak. Misye ta pral fè yon batèm. Men, m prèske rive Tigonav, mwen gade mwen wè yon valè bato sou lamè a. M di mesye yo, kontteni de jan m wè bato sa yo, pa sanble bato ni ki pot siman, ni ki pot diri. Kòman w wè figi bato sa yo? A, trè, trè enfreyab, avèk yon pakèt pikan sou tèt yo, ki sanble zam. Epi pandan m okou de wout, m prèske pral rive Lagonav, epi 3 bato mete m nan mitan, epi yo detache yon ti zodyak avèk 7 marines, epi yo vin sou nou. Lè m gade m wè yo vini, yo di, yo pran yon pòtvwa, yo di, ki kote nou prale? Mwen di Lagonav. Yo di, tounen! An kreyòl oubyen an anglè? Te gen youn ladan yo ki pale kreyòl. Epi nou di non, se Lagonav nou prale, yo di nou non, paske bout lanmè sa a yo okipe l, epi moun pa travèse sou li. Depi nou wè yo la, pa vin sou yo, paske yo okipe lanmè a la. Bout lanmè Papa Desalin nan? Non, bon, pou mwen sa se lanmè Moyiz Jan Chal te kite pou yo, paske Moyiz Jan Chal te gentan fè wout pou n te resevwa sa. Ann ale, ann pale. Madam ki rele, ki konn di teritwa pèdi an, li te gentan travay pou nou pou sa yo te rive. Ariel se sa l t al negosye pou nou la. Menm nan pwòp peyi m, menm Lagonav, si m bezwen m pa ka ale. On bann blan rale zam sou mwen jodi a la, yo fè n retounen. Kounye a la, lè yo di nou nou p ap ka ale, sa, kòman n te rete nan batiman pa nou an? Bon, pratikman, kòman w ka rete? Zam prezante, bato ap bare w, sèlman mwen, m vire batiman an sèlman, epi mwen di mèsi, mèsi Ariel, mèsi André Michel, kòm ou te di moun rete dèyè barikad yo. TT ou tande sa m di w la, zanmi m? André Michel voye yon pakèt bato la avèk blan marines, pou menm Lagonav nou pa ka travèse. Ok, kounye a lè sòlda ameriken yo apwoche de nou. Apwoche de nou. Sa yo di nou? De men anlè, epi pa bouje, menm yon valiz ki te sou gaya batiman an, se a pye, anyen menm pou manyen. Ou pa ka manyen. Menm, ou pa ka manyen anyen, men m ap mande èske se pou sa Desalin te goumen? Si w te chita, ou tou chita? Wi, si w te chita sou figi w, menm si yon bèt ap mòde w, ou pa ta kapab manyen l, paske blan, jan m te wè yo jodi a la, monchè, yo, y ap met siwo kanmenm. Paske mwen mande, mwen mande André Michel, Majorie Michel, Mèt Ariel Henry, e tout politisyen tradisyonèl sa yo, se nan sa n te bezwen mennen peyi a rive, men Dye swa loure, m konnen pèp la p ap pèdi batay la. Menm si nou pran blan nou yo, nou voye yo vin la sou sòl la, kòmanse ap fè enjerans sa yo la, entimide moun, ata menm sou lamè, sa nou depase lè bòn. Nou retounen. Nou retounen, mwen bay prezidan papa Bondye yo lanmè yo, Dye swa loure yo, yo pa tire nou sou lamè a, men m mande pèp ayisyen kale je yo pou yo kapab konprann nan ki maras ke nou pran la. Nou tout ki te rete nan ti batiman sa, nou rete rèd, san n pa ka bouje. San ou pa ka bouje, ou pa ka bouje. Paske sèlman yo di w vire tounen. Paske bout lamè sa ki bat sou Lagonav rive sou bè Pòtoprens, se yo k okipe l. Men m gen enpresyon, lè yon nèg ap fè tout sa yo, alò blan pa gon fèy de wout nan men l, li pa konn kot Ti Lapli ye, li pa konn kot Boutba ye. Li pa konn kot lanmò 100 jou ye, ou kwè e pitit li yo ye? Li pa konn kote pou l al pran yo? Men m pa kwè se nou menm ti malere ki pral peche. Bon, nou gon on bagay n ap sibi la. Nou pèdi tout nas ke n posede la. On grenn nas n ap achte 500 dola. N ap achte kòd 500 dola bwas. e bato k ap soti Pòtoprens chak jou, k ap fè nou pèdi yon pakèt kòb. Se pa mèt bato yo k ba nou kòb sa yo. Se pa Ariel ki ba nou yo. Se nou menm ki travay avèk swè nan fontenn tèt nou, nou tann nas nou nan lanmè a, bato pa ka pa refize fè nou kenbe, kite nas nou sou lanmè. Nou pa kapab ankò. Mwen gade mwen wè on valè bato sou lamè a. M di mesye yo, kontteni de jan m wè bato sa yo, pa sanble bato ni ki pot siman, ni ki pot diri. Kòman w wè figi bato sa yo? A, trè, trè enfreyab, avèk on pakèt pikan sou tèt yo, ki sanble zam. Epi, pandan m okou de wout, m prèske pral rive Lagonav, epi twa bato mete m nan mitan, epi yo detache yon ti zodyak avèk 7 marines, epi yo vin sou nou. Lè m gade m wè yo vini, yo di, yo pran yon pòtvwa, yo di, ki kote nou prale? Mwen di Lagonav. Yo di, tounen. An kreyòl ou an anglè? Te gen youn ladan yo ki pale kreyòl. Epi nou di non, se Lagonav nou prale. Yo di nou non, paske bout lanmè sa a yo okipe l, epi moun pa travèse sou li. Depi nou wè yo la, pa vin sou yo, paske yo okipe lanmè a la. Bout lanmè papa Desalin nan? Non, bon, pou mwen sa se lanmè Moyiz Jan Chal te kite pou yo, paske Moyiz Jan Chal te gentan fè wout pou n te resevwa sa. Ann ale, ann pale. Madam ki rele, ki konn di teritwa pèdi an, li te gentan travay pou nou pou sa yo te rive. Ariel se sa l t al negosye pou nou la. Menm nan pwòp peyi m, menm Lagonav, si m bezwen m pa ka ale. On bann blan rale zam sou mwen jodi a la, yo fè n retounen. Kounye a la, lè yo di nou nou p ap ka ale, sa kòman? Kòman n te rete nan batiman pa nou an? Bon, pratikman, kòman w ka rete? Zam prezante, bato ap bare w, sèlman mwen, m vire batiman an sèlman, epi mwen di mèsi, mèsi Ariel. Mèsi André Michel kòm ou te di moun rete dèyè barikad yo. TT ou tande sa m di w la zanmi m. André Michel voye yon pakèt bato la avèk blan marines pou menm Lagonav nou pa ka travèse. Ok, kounye a lè sòlda ameriken yo apwoche de nou. Apwoche de nou. Sa yo di nou? De men anlè, epi pa bouje, menm yon valiz ki te sou gaya batiman an, se a pye. Li fè n vide anyen menm pou manyen. Ou pa ka manyen. Menm. Ou pa ka manyen anyen. Men m ap mande èske se pou sa Desalin te goumen? Si w te chita, ou tou chita? Wi, si w te chita sou figi w, menm si yon bèt ap mòde w, ou pa ta kapab manyen l, paske blan, jan m te wè yo jodi a la, monchè, y ap met siwo kanmenm. Paske mwen mande, mwen mande André Michel. Majorie Michel, Mèt Ariel Henry e tout politisyen tradisyonèl sa yo, se nan sa n te bezwen mennen peyi a rive, men Dye swa loure, m konnen pèp la p ap pèdi batay la. Menm si nou pran blan nou yo, nou voye yo vin la sou sòl la, kòmanse ap fè enjerans sa yo la, entimide moun ata menm sou lamè, sa nou depase lè bòn. Nou retounen. Mwen bay prezidan papa Bondye yo lanmè yo, Dye swa loure yo yo pa tire nou sou lamè a, men m mande pèp ayisyen kale je yo pou yo kapab konprann nan ki nan ki nan ki maras ke nou pran la. Nou tout ki te rete nan ti batiman sa, nou rete rèd, san n pa ka. Ah san ou pa ka bouje, ou pa ka bouje, paske sèlman yo di w vire tounen, paske bout lamè sa. ki bat sou Lagonav rive sou bè Pòtoprens se yo k okipe l. Men m gen enpresyon lè yon nèg ap fè tout sa yo, alò blan an pa gon fèy de wout nan men l, li pa konn kot Ti Lapli ye, li pa konn kot Boutba ye, li pa konn kot Lanmò 100 jou ye, ou kwè e pitit li yo ye, li pa konn kote pou l al pran yo. Men m pa kwè se nou menm ti malere ki pral peche. Bon, nou gon yon bagay n ap sibi la. Nou pèdi tout nas ke n posede la. On grenn nas n ap achte 500 dola. N ap achte kòd 500 dola bwas. E bato k ap soti Pòtoprens chak jou, k ap fè nou pèdi yon pakèt kòb. Se pa mèt bato yo k ba nou kòb sa yo. Se pa Ariel ki ba nou yo. Se nou menm ki travay avèk swè nan fontenn tèt nou, nou tann nas nou nan lanmè a, bato pa ka pa refize fè nou kenbe, kite nas nou sou lanmè. Nou pa kapab ankò avèk bann moun sa yo. Mèsi Preferans FM. Gen anyen menm pou manyen. Ou pa ka manyen. Menm. Ou pa ka manyen anyen. Men m ap mande èske se pou sa Desalin te goumen? Si w te chita ou tou chita? Wi, si w te chita sou figi w, menm si yon bèt ap mòde w, ou pa ta kapab manyen l, pase blan, jan m te wè yo jodi a la, monchè, yo, y ap met siwo kanmenm. Pase mwen mande, mwen mande André Michel, Majorie Michel, Mèt Ariel Henry e tout politisyen tradisyonèl sa yo, se nan sa n te bezwen mennen peyi a rive, men dyeswa loure, m konnen pèp la p ap pèdi batay la. Menm si nou pran blan nou yo, nou voye yo vin la sou sòl la, kòmanse ap fè enjerans sa yo la, entimide moun, ata menm sou lamè, sa nou depase lèbòn. Nou retounen. Mwen bay prezidan papa Bondye yo lanmè yo, Dyeswa loure yo yo pa tire nou sou lamè a, men m mande pèp ayisyen kale je yo pou yo kapab konprann nan ki nan ki nan ki maras ke nou pran la. Nou tout ki te rete nan ti batiman sa nou rete rèd san n pa ka. San ou pa ka bouje, ou pa ka bouje, paske sèlman yo di w vire tounen, paske bout lamè sa. Ki bat sou Lagonav rive sou bè Pòtoprens se yo k okipe l. Men m gen enpresyon lè yon nèg ap fè tout sa yo, alò blan pa gon fèy de wout nan men l, li pa konn kot Ti Lapli ye, li pa konn kot Boutba ye, li pa konn kot Lanmò 100 jou ye, ou kwè e pitit li yo ye, li pa konn kote pou l al pran yo. Men m pa kwè se nou menm ti malere ki pral peche. Bon, nou gon nou gon on bagay n ap sibi la. Nou pèdi tout nas ke n posede la. On grenn nas n ap achte 500 dola. N ap achte kòd 500 dola bwas. E bato k ap soti Pòtoprens chak jou k ap fè nou pèdi yon pakèt kòb. Se pa mèt bato yo k ba nou kòb sa yo. Se pa Ariel ki ba nou yo. Se nou menm ki travay avèk swè nan fontenn tèt nou, nou tann nas nou nan lanmè a, bato pa ka pa refize fè nou kenbe kite nas nou sou lanmè. Nou pa kapab ankò avèk bann moun sa yo. Mèsi Preferans FM. Ti Gonav, mwen gade mwen wè on valè bato sou lamè a. M di mesye yo, konteni de jan m wè bato sa yo, pa sanble bato ni ki pot siman, ni ki pot diri. Kòman w wè figi bato sa yo? A, trè, trè enfreyab, avèk yon pakèt pikan sou tèt yo, ki sanble zam. Epi, pandan m okou de wout, m prèske pral rive Lagonav, epi 3 bato mete m nan mitan, epi yo detache yon ti zodyak avèk 7 marines, epi yo vin sou nou. Lè m gade m wè yo vini, yo di, yo pran yon pòtvwa, yo di, ki kote nou prale? Mwen di Lagonav. Yo di, tounen. An kreyòl ou an anglè? Te gen youn ladan yo ki pale kreyòl. Epi nou di non, se Lagonav nou prale. Yo di nou non, paske bout lanmè sa a yo okipe l, epi moun pa travèse sou li. Depi nou wè yo la, pa vin sou yo, paske yo okipe lanmè a la. Bout lanmè papa Desalin nan? Non, bon, pou mwen sa se lanmè Moyiz Janchal te kite pou yo, paske Moyiz Janchal te gentan fè wout pou n te resevwa sa. Ann ale, ann pale. Madam ki rele, ki konn di teritwa pèdi an, li te gentan travay pou nou pou sa yo te rive. Ariel se sa l t al negosye pou nou la. Menm nan pwòp peyi m, menm Lagonav, si m bezwen m pa ka ale. On bann blan rale zam sou mwen jodi a la, yo fè n retounen. Kounye a la, lè yo di nou nou p ap ka ale, sa kòman? Kòman n te rete nan batiman pa nou an? Bon, pratikman kòman w ka rete? Zam prezante, bato ap bare w, sèlman mwen m vire batiman an sèlman, epi mwen di mèsi, mèsi Ariel, mèsi André Michel, kòm ou te di moun rete dèyè barikad yo. TT ou tande sa m di w la zanmi m? André Michel voye yon pakèt bato la avèk blan marines pou menm Lagonav nou pa ka travèse. Ok, kounye a lè. sòlda ameriken yo apwoche de nou. Apwoche de nou. Sa yo di nou? De men anlè, epi pa bouje, menm on valiz ki te sou gaya batiman an, se a pye li fè n vide.